Falagadè la. E jodi a, nou vin fè swit ak videyo nou te fè sou natiralizasyon oubyen sou pwosesis natiralizasyon brezilyèn nan. Nou te pale de kisa w ap bezwen, men pa rapò avèk dout frè sè nou genyen k ap viv Brezil genyen, nou tounen pou n di lè pyès ou fin sòti oubyen lè non w fin sòti ki kalifye ki di ou se brezilyen, men kisa pou premye fè. Epitou, n ap fè anpil rale mennen vini sou papye ki pi enpòtan yo, ki se kazye jidisyè ke w ap voye fè Ayiti pou tradui an, e dezyèmman, w ap bezwen sa yo rele sètifika ki sètifye ke ou pale pòtigè. Sa bay anpil kase tèt, Ayisyen yo pa konn kòman pou yo fè l e gen plizyè opsyon. Nan videyo sa a, swiv li jiskaske n fini, swiv li jiskaske videyo a fini pou kapab konnen byen e kòman pou fè kazye an e kòman pou genyen sètifika sa ki di ke w pale pòtigè a. Gen plizyè opsyon legal, nou pral eksplike w kòman pou fè papye sa yo. E n ap kontinye pou n di, non w sòti, ou kalifye, ou se brezilyen, kisa w dwe fè an premye? Premyeman, se si, kòm ou te pase pa sistèm òdinè a la oubyen natiralizasyon òdinè a la, ou te gentan gen katran nan peyi a, m kwè ke ou genyen deja ak de nesans ou oubyen ak de maryaj ou tradui nan lang pòtigèz. W ap bezwen ak de nesans ou pou ou kapab ale. W ap bezwen osi yon randevou pou al yon kote ki rele Poupatempo pou al fè RG w. Se premye pyès w ap bezwen fè lè non w sòti oubyen lè w kalifye pou natiralizasyon brezilyèn. W ap bezwen fè RG, enstans ki la pou fè RG w se Poupatempo, kèlkeswa kote Brezil lan li rele Poupatempo. Men, tout kote sa yo, ou pa gen dwa nèk pran pyès ou pou leve w ale, ou sipoze fè yon agendamento, oubyen ou pran yon randevou ki gen yon lè, ki gen yon jou pou kapab ale fè dokiman sa. Dokiman sa, kòm se premye fwa w ap retire l, ou p ap bezwen peye pou li. Sèl lè w ap gen pou kapab renouvle, w ap kapab peye pou li. Li se gratis, ti cheri. Yo fè l pou ou. Dokiman sa pou fè l, w ap bezwen ak de nesans ou, oubyen ak maryaj ou tradui nan lang pòtigèz. Depi w fin fè l, menm foto w p ap bezwen, gen kote w ap bezwen foto si yo, men kote m ye an ki se São Paulo, nan tout ti vil ki nan São Paulo, ou p ap bezwen al avèk bout foto, y ap tou fè foto a pou ou anndan an. Kòm anpil nan nou se sou telefòn nou gade videyo sa, gen yon ti flèch, paske m toujou met anpil enfòmasyon nan deskripsyon videyo yo, gen yon ti flèch anba videyo a nan telefòn ou an, ou sipoze klike sou li pou w al wè sa m ekri nan deskripsyon yo. E nou pral pale sou fòmilè a lan tou, lè w fèk kòmanse antre nan pwosesis natiralizasyon an. Fòmilè lan, li fasil pou ranpli. Jodi an, nou pral moutre w kòman ou kapab ranpli fòmilè lan, ki se premye bagay ou dwe fè lè pou antre nan sistèm oubyen nan pwosesis natiralizasyon an. M ap tou eksplike w tou tout dokiman ki nesesè ke w ap bezwen pou kapab antame pwosesis natiralizasyon brezilyèn nan, pou kapab fè paspò brezilyen ou, pou kapab vwayaje nan plis ke 160 peyi nan mond lan, Lafrans, Kanada, Meksik, Pòtigal, Almay, etc. Bon, ann swiv ansanm avè m kijan pou kapab antre sou sit federal www.pdf.gov.br. Nou pral wè avè m kòman ou kapab antre sou sit la, kòman pou kapab ale nan paj natiralizasyon an. Avèk sa, ou p ap bezwen peye okenn moun, w ap kapab fè l pou kont ou. Ann al swiv ansanm avè m nan ekran laptop mwen an. Sou telefòn, sou laptop, sou tablèt, se toujou konsa l ap parèt. M pral moutre w kòman ou kapab antre sou sit Polis Federal. Depi w klike sou sa ou sou Google, ou klike DPF, w ale nan mitan oubyen nan ti kazye sa a, ou klike DPF, sa vle di ou deja sou sit Polis Federal nan Brezil. Bon, lè w klike sou li, Polis Federal deja parèt. Ou klike sou li, li vin ba ou paj sa a. Premyeman, w ap wè paspò, produtos químicos, sekirite prive, epi imigrasyon an katriyèm. Pinga w klike sou mo an, paske l p ap ba w anyen, ou sipoze klike sou imaj sa a kote m ap fè mouvman avèk souri an. Se sa ki enpòtan pou nou kòm n ap pale de natiralizasyon, n ap pale de imigrasyon, ou sipoze klike sou imaj sa n ap gade la. M klike sou li, li vin ban mwen paj sa. Paj sa tou, li gen yon pakèt bagay ladan l. E premye sa n ap gade a nou wè se CRNM, n ap gen pou n pale sou sa, e sa ki rezidans Brezil lan, kèlkeswa etranje ki vin Brezil, si w ale mande pou gen rezidans Brezil lan, donk sa ba ou an l ap gen non sa ki se CRNM. Pwochènman n ap kapab konn sa sa vle di. E kòm se de natiralizasyon n ap pale, nou pral klike la sou natiralizasyon, kote m ap fè mouvman avèk souri an. Ou klike sou natiralizasyon, li vin ba ou paj sa. Donk, anvan m pale de lis, kòm mwen te mete l pou nou nan deskripsyon dènye videyo m te fè sou natiralizasyon an, anpil moun pa klike sou ti flèch ki egzakteman anba videyo nan telefòn nan. Kòm anpil nan nou se sou telefòn nou gade videyo an, nou dwe klike sou ti flèch la pou n al li sa ki ekri nan deskripsyon an. Fòmilè sa a ke jodi a m pral eseye ranpli avèk nou pou n kapab konn sa l ye e kòman pou n ranpli l pou n pa fè erè. Paske nenpòt erè w fè ladan l, e natiralizasyon w lan kapab pa sòti. Donk, se sa nou pral wè ansanm. Nou pral wè totalman lis ke Brezil mande, oubyen Polis Federal mande pou kapab genyen, pou kapab aksede w avèk natiralizasyon brezilyèn nan. N ap gade la a, gen 4 bagay, oubyen gen 4 tip de natiralizasyon ke nou te pale sou li. Premyeman, nou wè natiralizasyon òdinè, ekstraòdinè, pwovizwa e natiralizasyon de transfòmasyon. 2, gen lòt 2 tip de natiralizasyon, men jodi an nou p ap pale sou sa. Donk, se de 4 sa yo nou te pale, jodi an n ap kontinye klike sou natiralizasyon òdinè, ke se li menm 99 pousan Ayisyen ap fè nan Brezil. Nou klike sou li, li vin ba nou paj sa a. N ap desann. Sa se enfòmasyon jeneral sou e sa ou dwe konnen sou dokiman oubyen sou afè natiralizasyon Brezil. Donk, sa n ap gade la a, se dokiman ki nesesè e fòmilè pou kapab ranpli si w bezwen genyen natiralizasyon brezilyèn nan. Premyeman, ou dwe ranpli fòmilè la. Spesyalman, fòmilè sa m pral ede w konprann kòman w kapab ranpli l san w pa fè fot ladan l. Tout sa yo n ap gade la a, se tout dokiman w ap bezwen pou kapab fè oubyen pou kapab antre nan pwosesis natiralizasyon an. Men nan tout dokiman sa yo n ap gade la, se 2 dokiman ki bay Ayisyen plis pwoblèm. Se, premyèman, sètifika a ki sètifye ke w pale pòtigè an. E m ap fon kanpe la pou m di w, sètifika ki sètifye ke w pale pòtigè a, gen plizyè opsyon legal pou jwenn yon sètifika ki di w ke w pale pòtigè. Si w te fè filo Ayiti ou vin Brezil, rapidman ou dwe fè yon kou pwofesyonèl pou kapab jwenn sètifika sa pou kapab bay nan polis federal. Si w te deja antre nan yon fakilte, premye, dezyèm ane an, w ap kapab mande yon sètifika ke w ap fè fakilte sa, ou pral pote l ale nan federal tou, y ap dakò l. Paske si w ap etidye nan yon fakilte o Brezil e ke se Edikasyon an se an pòtigè li fèt, lojikman ou deja pale pòtigè y ap asepte l tou. E twazyèm opsyon ki genyen, swa w antre sou entènèt lan, ou fè yon kou online, a distans, donk y ap konsede w yon sètifika, polis federal ap asepte l tou. Oubyen ou fè yon kou pwofesyonèl nan SENAI oubyen nan SENAC. Kèlkeswa nan kote w ye nan Brezil lan, w ap jwenn ti kou sa yo ki trè fasil, li pa dire anpil tan, w ap kapab jwenn yon sètifika ki di w pale pòtigè. E katriyèm opsyon ki m swete e m panse ki fasil tou, si w pa t ko fè filo Ayiti, ou p ap gen pwoblèm, w ap antre nan yon lekòl Brezil, fondamantal, e w ap kapab fini rapid, an 3, 4 mwa w gentan fini, Konsa tou kapab konsede w yon sètifika ki di w pale pòtigè, polis federal ap aksepte l nan men w. Donk, nou fin pale sou sa, e nou pral pale sou kazye jidisyè la. Kazye jidisyè la, anpil moun gen anpil dout sou li. Yo voye fè l Ayiti, sèt, se Ayiti pou voye fè l. Men se vèsyon pòtigèz lan polis federal ap bezwen. Lè ou voye fè kazye sa an Ayiti, kazye sa an Ayiti, ou sipoze vin tradui l nan lang pòtigè nan Brezil. Ou pa sipoze ap tann, ap kite moun ap di w ou dwe legalize papye sa an Ayiti. Papye sa ki se kazye jidisyè lan, se sèlman nan pakè li dwe pase an Ayiti. Pou fè l, w ap bezwen ak de nesans ou, sètènman ki gen non manman w ak non papa w, paske y ap bezwen l nan pakè a pou yo fè l, epi w ap bezwen dat de nesans ou, bon, ak de nesans ou, w ap bezwen l konplè pou yo kapab fè l pou ou epi yon bout foto. Menm si w pa Ayiti, yo ap ka fè l pou ou. Y ap voye l pou ou apre yon semèn, apre yon 2 semèn, w ap jwenn li, y ap voye l pou ou, l ap vin Brezil, w ap tradui l, w ap pote l nan polis federal. Pa kite moun k ap di w ou dwe pran e kazye sa pou legalize l oubyen pou tradui l nan anbasad Brezil ann Ayiti. Kazye an pa oblije pase anbasad Brezil nan peyi Dayiti, se kòb raketè ap fè sou ou. Donk, ann tounen anlè sa ki pi enpòtan, m pral moutre w kòman ou kapab ranpli fòmilè lan, ki se premye bagay ou dwe fè lè w kòmanse ap antame avèk pwosesis natiralizasyon Brezil lan. Premyèman, sa se paj fòmilè lan. Nan premye liy sa n ap gade la kote souri an ye an, se non nou n ap ekri sou li. W ap ekri non w an lèt majiskil pou w kapab byen konprann li. E anba sa a, se nimewo CPF ou w ap ekri. Moun ki Brezil yo konnen kisa byen ki CPF lan. Sèks ou, sa tout moun konnen, si w se maskilen oubyen si w se feminen, si w se fi ou gason. E la w ap ekri Ayiti, ke w se, ou soti ann Ayiti, ou gen nasyonalite ayisyèn, haitian, tout enfòmasyon sa w ap ekri la, w ap ekri yo an pòtigè. E lè w fèt lan, dat de nesans w ap ekri l lan, jou w fèt lan, e mwa a, epi ane an, w ap ekri l la. Ou se pitit tèl moun, w ap ekri non papa w la, epi la, an dezyèm lye, w ap ekri non manman w. Eta sivil ou, si w marye oubyen si w selibatè ankò, w ap ekri l la. Pwofesyon w, w ap ekri pwofesyon la, ki pwofesyon ye ou fè, ki pwofesyon w, w ap ekri l la, epi rezidans ou, w ap mete adrès ou nan liy sa a, kote m ap pase souri an, w ap ekri adrès kay kote w rete an, oubyen si se nan kay oubyen si se nan apatman w rete, w ap ekri l la. Telefòn ou, èske se telefòn mobil ou genyen oubyen èske se telefòn fiks? Si se mobil, w ap ekri l la, e si se fiks, w ap ekri l la. Adrès elektwonik ou, w ap ekri la, sa yo rele email lan. Si w gen yon email, w ap mete l la. Li enpòtan pou mete email ou paske si gen yon pwoblèm okou oubyen pandan y ap fè pwosesis lan oubyen pandan y ap antame pwosesis, pandan y ap etidye ka pa w lan, pandan y ap analize ka pa w lan, se sou email y ap voye mesaj ba ou. Yo p ap rele w nan telefòn. Sa trè enpòtan pou konnen. Nan A, sa ou dwe konnen, yo di w èske ou an plen egzèsis avèk kapasite sivil, trè enpòtan, nan videyo m te fèt la, al gade kisa kapasite sivil vle di, m te pale sou li. Nan B an, yo mande w si w genyen rezidans nan yon tan ki endetèmine nan tèritwa Brezil lan, m te pale sou li tou. Nan C an, yo di w konbyen tan w genyen depi yo te ba ou rezidans nan Brezil lan. W ap mete ane an epi w ap mete nonb de mwa. Sa trè enpòtan pou polis federal. Kòm se nan natiralizasyon òdinè la nou ye, yo bezwen konnen èske ou gentan gen katran avèk rezidans lan nan men w. Se sa, enfòmasyon sa ke polis federal bezwen ki sa fè l poze w kesyon sa. Nan 2 an, se yon kesyon yo poze w. Yo di w depi lè w te rive Brezil lan, èske w te toujou rete nan inite sa oubyen nan adrès ou bay anlè an? Si w te toujou rete, w ap ekri l adrès la ankò epi w ap di wi. Epi, oubyen tou, si w te rete nan lòt kote, oubyen nan lòt eta, nan lòt ti site, w ap ekri l la. Tout kote w te rete nan Brezil, ou sipoze ekri l nan liy sa. Konsa tou, si w pa t rete okenn kote, ou sipoze mete eta kote w ye aktyèl lan. Nan E an, yo di konsa, rezidans ou nan Brezil, li pase avèk yon tan endetèmine depi kilè? Kesyon sa trè enpòtan. Nan E a, yo di w konsa, kilè polis federal te ba ou rezidans ki nan men w lan? Depi kilè yo te ba ou l endetèmine? W ap ekri dat la konplè la. Nan F lan, yo di konsa, èske w te rete nan lòt peyi, si w te abite nan lòt peyi? De pwen. W ap ekri peyi sa a ou te rete ladan l lan. Men si w pa t rete tou, kite l konsa. Nan G an, Yo mande w èske w te absans oubyen èske w te fè absans nan Brezil? Nan ki peryòd? Si w te vwayaje w t al yon peyi, w ap ekri la e w ap mete nan ki espas de tan w te ale kite Brezil w t al nan peyi sa. De tèl mwa a tèl mwa oubyen de tèl ane a tèl ane. E la, yo di w konn a ki finalite. Sa vle di, èske se nan vwayaj, e se nan vakans ou te ale, oubyen èske se yon etid ou t al fè, oubyen èske ou t al yon fèt de maryaj fanmi w nan lòt peyi, w ap eksplike tout sa nan G an. Epi nan H lan, yo mande w èske w konn pale pòtigè. Nan I an, yo di w konsa tou, Èske ou pa t janm kondane? Èske ou pa t janm al nan prizon? Ou pa t konn kondane? Si w te kondane, w ap ekri l nan yon papye, w ap di wi, m te kondane. Poukisa? W ap di wi ou te kondane, men fò w eksplike poukisa. Men si w pa t kondane tou, w ap kite l konsa, w p ap ekri anyen. Trè enpòtan. Epi nan J an, yo mande w èske w vle tradwi oubyen èske w vle adapte non w genyen kounye a avèk yon non pòtigè. Anpil moun toujou poze m kesyon, di ke m, si m natiralize èske m p ap oblije chanje non m? E m ap di w sa jodi an, non ou pa oblije chanje non w. Paske lè w ap natiralize, se si w vle chanje non w. Si w vle tou rete avèk menm non ou te genyen, papa w ak manman w te ba ou depi Ayiti an. Epi nan K a, yo mande w èske w pa vle chanje non w? Oubyen èske w vle rete avèk menm non w te genyen an? Si w pa vle, nan lèt K trè enpòtan, si w pa vle chanje non w ap met yon kwa la, w ap fè yon ti kwa la. Epi nan L la, yo mande w si w pa gen madanm ak pitit. Si w gen madanm ak pitit, w ap ekri yo la, menm si w gen yon mennaj, ou gen dwa ekri l la, epi w ap ekri non pitit ou yo anba la. Donk, se sa ki, se tout sa ki fòmilè pou w kapab antre nan pwosesis natiralizasyon an. Epi la, ou deklare, w ap ekri kote w ye an, sètènman ou Brezil, w ap ekri nan site w ye an, si se Americana oubyen si se Jundiaí, nan nenpòt kote w ye a, nan nenpòt lòt kote, ou ekri l, epi la ou ekri dat lan. M ap konseye w, e enfòmasyon sa yo mete yo nan menm jou ou pral depoze pyès ou nan polis federal la, pou yo kòmanse avèk pwosesis la. Epi la, w ap ekri non w. La se w ap siyen non w. Moun k ap natiralize a, ou sipoze ekri l la. Bon, sa a, nou fini trè byen avèk fòmilè lan. Nou kapab gade videyo sa lè nou vle, pou n kapab aprann finalman kòman ou kapab ranpli fòmilè pou kapab byen kòmanse oubyen byen antame pwosesis natiralizasyon Brezil la. Bon, ou gade videyo a jiska lafen? Trè byen. Kounye a, ou konnen kòman pou kapab antame byen, trè byen pwosesis natiralizasyon brezilyèn nan. Ou dwe, kounye a, al pataje videyo sa avèk zanmi w sitou k ap viv Brezil, pou kapab konnen kòman pou kapab kòmanse antame pwosesis natiralizasyon an, toujou nan chemen siksè nan Brezil. Mèsi bokou a ou menm ki t ap gade videyo sa jiska lafen. Sitou, al abòne pou kapab ankouraje nou. E al abòne sou chanèl lan, pataje videyo sa ankò pou kapab ankouraje nou a fè plis videyo, a pote plis enfòmasyon pou ou. Mèsi bokou, fala galera!